pa m. Anpil respè pou ou. Ok, dakò. Anfòm. Ok, dakò. Anben, pa gen danje. Anben, ok. Dakò, bye bye, madanm Ayiti. Madanm mwen ale. Ok, dakò. Se sa! Ay, ay, ay. Gade yon koup, mesye. Ti kabrit, ti kabrit, ti kabrit. Ti kabrit. Ti kabrit, ti kabrit, ti kabrit. Ti kabrit, ti kabrit, ti kabrit. Ti kabrit, ti kabrit, ti kabrit. Ah, baby, mwen ap tonbe, cheri. Ti kabrit, ti kabrit. Wi. Mezanmi, Jezi, m genlè pran. Mezanmi. Tèlman m cho, wi, kounya m renmen ti gason pou bon ti gason. Jezi. Isi rele Blomay, m pa ka jwenn li. M ap rele Ziti, m pa ka jwenn li. Bon, kisa m fè la? Mezanmi. Gen lwa k fè m sa, wi. Fò m bay pati leson mwen, wi. Gèt mesye. Depi m wè l m resi pran nan pèlen. Bon kounya mèt pitit sa menm Letènèl. Mwen kot ti Patrick. Mwen retire bagay nan pyem. Ou pè a? Epa m pa janm wè w, kote w ye konsa? M al tout anlè a kote w m pa janm wè w. Ah! Machè monchè Dada! Comment ça va bien merci et toi? Ça fait du temps, ça fait du temps que je n'ai pas de voir, hein? Toujou ap pale fransè ou menm. Bon, ou konnen. M pa konn kisa w ap, genlè ti bagay malfèktè w ap rantre paske mwen m pa janm wè w. Mwen menm m pa konn touye moun Dada. Oh oh, konsa menm ou lage m? Enben, nou menm nou fon rekòp may nou paske ou konnen. Non nou pede site nan di bagay tankou jèn ti gason ki pèdi lavi yo konn panse dèfwa mwen menm ladann poutan machè monchè mwen menm m poko touye moun nan vi mwen sa ka rive. Sa e manti wi. Sa ka rive yo kwit on moso ban mwen m fòse manje on ti bagay men mwen menm m pa touye moun mwen menm. Pè a m tèlman bezwen w, m ap chèche w m pa jwenn ou. M pase tout anba a kote m konn wè w la, m wè m pa wè w. Se yon lide m ki di m vin la. Kounye a m di konsa, m konnen la ou konn la yo. Kounye a m di bon fò w rive m gade si m wè w. Vrèman vre men m jwenn ou, m byen bezwen w pè a. Anben Dada pale avè mwen, kisa k pase Dada? Pa pote m mwen Dada. Pè a, bagay yo anpil nan men m wi. Lè m di w bagay yo anpil la, e pa jwèt. Anben, ban m detwa ti bagay, si anpil lanmou Dada. Ban m detwa ti bagay mwen menm pou m jere vi an mwen. M pa kwè w ap ka jere vi w a sa m gen tòk pou mwen yo la pitit. Pale mwa de sa. Monchè pè a, humm, ou pa mande m koze se mwen k ap ba w. Ou sonje lè m te ba w 1000 goud lè m te di w Elayi te ban m 5000 dola? Wey pa! Lè misye ta pral dèyè kòb sa ban mwen an, m te di l e lekòl mwen dwe. M te bezwen kòb la m achte yon tenis pou mennaj mwen an. Kounyela pè a, m ko fin ba ou. Kounyela, li gen la chèche kòb la nan men yon zanmi l pou l ban mwen pitit. Lè m rive kote sa, moun ki zanmi l sa, yon bo ti gason. Li rele Blomay. Blomay. Wi. Lè m di w ti gason an bo a, pè a, ti gason sa gon zye. S on bagay ke m pa ka imajine. Ti gason sa gon jan l gade m. M p ap ba w manti pè a. M gentan wè l, m gentan wè l renmen m. M kòmanse karese kò m. Wouch pè a. M santi m ap viv. An an pè a e wap gouye. Oh ha monchè monchè nan nivo wap pale a la wap dim konsa ou kòmanse sou sa ou kòmanse sou sa mwen menm ou gentan fè santi m brase la e kòmsi mwen menm e sou sa m ye tou wi. An pè a banm ba ou. Menm kote a pè a, ou konnen bouzen gen mannigèt. M gentan ba misye nimewo telefòn mwen wi. Sa vle di Dada w konsyan w bouzen Dada. A pè a. E pa bouzen m bouzen non, men w konnen. Ou wè. M gentan ba l nimewo telefòn mwen. Nan dwèt mwen. Ah ah. Li rele m. Men nou toujou ap pale nan telefòn. Yon bon lè, Layite pa wè kisa pou l fè, li mennen m an tèg bay chat. Sa vle di li pran m mennen m bay ti gason an epi ti gason an pale avè m pou li. M p ap ba w manti pè a. M antre anndan machin nan avè l. Ti gason sa pran karese m. Kòmanse nan branch nan branch cheve m rive nan tèt zòtèy mwen. Ayayay pè a, m p ap ba w manti m moute sou li. Lè m di w nou fè bagay la, ti konsa gon maj. E l dous. M p ap ba w manti l fè bagay. Di m la Dada. Lè may la. Ou konn gon bagay ki di w aprè dans tanbou, ebyen se sa k rive m la. Sa k rive w Dada? Zen an tèlman mare nan men m la. M ap kouri sou yon mwa la, m pa janm wè règ mwen. E m ap plede krache. Pa ka di l kou l m ansent. Granmoun nan konnen m tifi. E m konnen m nenpòt 35 devan. M pa ka di granmoun nan m ansent. Yo pa di m grenn pengwen bon pou anemi. Tounaj li ye tonton. Ok. Ti tounaj. Ok, ann fon ti pale, ann fon ti pale. Vini kameraman. Alò, m ap eskize tout fanatik mwen yo, anpèchman mayas, nou konnen ke komedyen pa nou an, Smith nan la Diablesse. So m pa kite sinema, men aktyèlman la, e m plis fokis sou reyalizatè, e se mwen menm ki reyalize Les deux puissances, e mwen ki reyalize Kriminèl lan tou. E se mwen ki reyalize Bòs Pèpè ke nou pral vrèman santi nou byen la, epi avèk ti kout metraj sa. So, pa tann se lè atis yo mouri pou ba yo love la. Pa tann se lè n mouri pou ap mete m sou stati yo. Ou menm ki gad videyo sa, kòmanse plen stati yo avèk imaj nou, plen stati yo avèk pwodui nou yo. M panse sa se sèl mwayen k ap rann atis ayisyen yo avanse. Alò m p ap di plis bagay, nou pral travay. Ebyen one love, pa bliye abòne epi pataje, kòmante, epi nou konn bagay yo. Machè monchè, e jan w wè anpèchman sot di nou an. Bon mwen menm etanke, atansyon kameramann pou pa tonbe sou moun da gon bwa dèyè m la. Gon bwa dèyè w. M pa t panse m te ka fè tout gwo bagay sa non men shit. Anpèchman, m pase la mwen, m ale. Ok, ok.